Mezanmi kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa nou deja konnen se Osonn TV ki antre lakay nou pou yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi a, mwen vini pale nou de 5 chyen ki plis entèlijan nan mond lan. Premyèman, premye chyen ki plis entèlijan nan mond lan, le Border Collie, se premye chyen ki plis entèlijan nan mond lan. N ap pase avèk dezyèm chyen ki plis entèlijan nan mond lan, le Caniche. Se dezyèm chyen ki plis entèlijan nan mond lan. M ap mande w, si w potko abòne avèk kanal lan, gade anba w ap wè yon ti bouton wouj, klike sou li pou w abòne. E lè w fin abòne, apiye sou ti klòch notifikasyon pou w kapab jwenn tout videyo n ap poste yo otomatik. N ap pase avèk twazyèm chyen ki plis entèlijan nan mond lan. Le bèje alman se twazyèm chyen ki plis entèlijan nan mond lan. Pa bliye se lè ou abòne, ou like, ou kòmante, se lè sa w ap kapab ankouraje m pou travay m ap fè a. N ap pase pou katriyèm chyen ki plis entèlijan nan mond lan. Le Golden Retriever se katriyèm chyen ki plis entèlijan nan mond lan. N ap pase avèk senkyèm chyen e dènye chyen ki plis entèlijan nan mond lan. Le Doberman se senkyèm chyen ki plis entèlijan nan mond lan. Pa bliye se Osonn TV, n ap retwouve m nan yon lòt videyo. Mèsi. Vibe, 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 pi gwo kòk gaye, kwoke lespri.